9 mwa nan vant, l sou biskèt. L ap priye Bondye pou li byen fèt. Jou a rive li kontan bebe l parèt. Men san l pa janm touche l, li disparèt. Se pa Granmèt la ki voye chèche l, pou kèk dola vòlò machande l. Zantray li ap dechire, li pa ka sipòte. Èske rèv li ap janm reyalite? Doulè yon fanm se pou tout moun, kit se malere, kit se gwo zouzoun. Ala traka pou yon jenn manman, ala traka pou cheve blan. Bondye voye pou nou, nou sove nou menm. Kote n t ap viv nan Chili a, n te nan mal. Nou te mal anpil. Ke Bondye fè yon jan pou nou retounen nan peyi n. Nou menm, se nou menm ki deside pou nou vini? Wi, se yon reyèl plezi pou nou, nou wè n nan peyi ke m ap toujou di, aprè Bondye, prezidan Piñera mèt avyon gratis pou m tounen nan peyi m, mwen retounen. Donk sa nou te espere a, nou pa jwenn li Chili. Espere a, n pa jwenn li. Lè m rive nan peyi a, se mawon kòb nan pye zaboka, konte koulèv ap manje nou. Pou moun blan y ap krache sou nou, bann imilyasyon. Manyen ti kò l, ba li bon swen. Sa ki pase? Li pa menm gen chans chanje l kouchèt. Men zago loray ak vòlò nen frèt. Met dlo nan je yon manman ki demanbre. Nou vini moral pa gen otorite. Non sosyete valè ap degrengole. Men si n kwaze bra n kote sa prale? Ala traka pou yon jenn papa. Ala traka peyi m nan tera. Yon sosyete kote nou tout se lach. Nou tout bay nenpòt aba. Ala traka. Konbyen tan? Pou yon mwa. E pou yon mwa, ou ka fè le 15 yo ba w yon siyati pou 100 mil. Lòt 250 mil lan pou peye yon kay 150 mil. Yon chanm kay, wi. Chanm kay kote nou konn fè kizin Ayiti. E ladan nou menm nou dòmi. Kabann, yo pa ba ou la kabann, yo pa ba ou lavadò, yo pa ba ou anyen. Menm yon ti wifi, lè yo ba ou wifi a, yo di w chak mwa fò w bay 4000 pèso oubyen 3000 pèso. 4000 pèso, ap mete 2 lwa pou mete gade chak 1000 pèso, se 1 dola 50 sants. Ala traka pou yon jenn manman. Ala traka pou cheve blan. Leta ayisyen li menm, li pa pran nou pyès sa yo, paske mwen menm ki vann 2 machin m al Chili. Mwen fèmen kay mwen pou 5 an. Men m pa menm fè 1 an edmi. M fè 1 an 4 mwa, m gentan mande tounen lakay mwen. Men papye m ap travay, lè m wè fenomèn te ye, si m fè 1 an Chili ankò, m pa t ap ka kanpe. Chèf la di m non, piga m ale, m ap kontinye di ale, m ap fè zò, m ap fè kanivo. Wè l, pou l pa ban m yon goud, wi, li di m se mwen ki renonse di travay. E chè di zòt fè ke li fè m mache al kanivo, siyen papye, li pa ban m yon pèso. Pa t ap janm vin lakay mwen a 10 dola. Si l t ap peye m, pa t ap janm vin lakay mwen a 10 dola non. Pou fini kite m se mwen, l ta sipoze ban m 500 mil pèso oubyen 1 milyon. Li pa ban m yon goud. Poukisa? Li pa konn kisa m pran. Sitiyasyon sa a, ou fè chwa pou w retounen nan peyi a. M te menm konn fè mekanik e m chofè kamyonèt. La Jeneral Batay Dèlma Tandwa m ap travay. Pou li pati a te pran m, mwen t ale. Enben, m wè pati a pa pou mwen, m rebak lakay mwen. Donk ou vann 2 machin, konbyen kòb 2 machin sa yo evalye? M vann yon premye pou 2500 dola ameriken. Dezyèm nan t an pàn motè, m fè yon nèg kado l pou 10 000 dola. Kay la m fè kontra avè l pou 15 000 dola pou 5 an. La anfas minisipalidad, menm di minisipalidad, m toujou pran meri a e menm a meri lòt bò a. Anfas palè de la mairie de Delmas. Ou retounen la, ou gen kote pou rete, piske w di w te ipoteke kay la? Kay papa m ak kay manman m. Sitiyasyon an pa tèlman bon pou nou, ou konprann, jis nou chwazi retounen lakay nou. Nou chwazi retounen. E sa sèlman. Sitiyasyon an pa tèlman bon pou nou, nou chwazi retounen. Sa sèlman. Men se yon kapital ki pèdi. Konbyen kòb ou panse ou pèdi anviwon? Bon, si e pou kòb, bon, m p ap ka pale w. M p ap ka pale w ki kantite kòb mwen m depanse. M p ap ka fin di w. Sa se 10 000 pèso. Sa se 10 000 pèso. Sa ba w 13 dola ayisyen. E, ou wè lè Ayisyen ap travay pyebwa, gen de pyebwa yo netwaye l 100 pèso. Sa, ki pa menm egal a 10 goud. Sa pa ka achte yon pen. Sa se 50 pèso. 50 pèso sa. Sela vle di ke pou w fè 10 000 pèso sa, y ap ba w pyebwa yo a 30 pèso. Eseye fè 30 miltipliye l pa yon kantite pou w wè, w ap wè ki valè pyebwa w ap bezwen pou ba w 10 000 pèso. Se paske nou nan yon peyi kote ki gen twòp kòripsyon, e fè yon pil Ayisyen ap keyi zoranj Chili, sof ke ou gen anpil tè nan peyi w, tout te ka fèt. Oke? Kote w ap dòmi Chili, se nan kay chen w ap dòmi, w ap mal manje, w ap mal bwè, Chili ap fou deyò. Sof ke fè kalkil sa pou wè. W ap travay pyebwa a 30 pèso, avan pou fè 10 000 pèso pou yon jounen. Pafwa ou konn fin travay, ou pa ka kanpe, lè w al dòmi lakay ou, 10 000 pèso sa se ladan l pou manje, se ladan l pou bwè, se ladan l pou peye kay, se ladan l pou voye Ayiti. Tchaw. Selon ou menm, se sitiyasyon, movèz sitiyasyon, movèz vi, mizè ki pouse do nou soti Chili oubyen se papye petèt nou ka pa t gentan regilarize tou sa? Non, sof ke tout moun gen papye. Ok, tout moun gen papye. Men pwoblèm ki pase, menm sitiyasyon ki koz Ayisyen te al Chili a, se menm sitiyasyon an ki koz tou Ayisyen yo sot Chili e yo vin Ayiti. Pou mwen menm, ke m al Chili, ke m wè se yon Ayiti modèn ke m ale. Sof ke Chili, Ayiti, m wè de menm bagay. Sof ke o nivo sekirite ki stab. Fò m byen di w, nan lavi, depi w ap travay, fòk ou wè enterè w. Paske gon lè k ap rive, ou p ap ka travay ankò. Men pandan w ap travay la, sa w ap fè a, gade kijan w ka ekonomize l. Men, depi w kite Ayiti, se travay w al travay. W al travay, men fòk kouraj la ka divize an de. Fòk peyi etranje a pran pa l e Ayiti ap pran pa l. Paske gon lè k ap rive ou p ap ka travay ankò. Kounye a, pandan w t ap travay la, kounye a gon lè k ap rive w ap di kwa men sa m te plante m ap rekòlte. Men si w rete w fè 10, 15 an nan Chile, w ap travay, menm yon poul w p ap ka achte. Poukisa m oblije ap viv nan yon peyi konsa? M pa ka rete. E lè w ap gade Chile, bannann, kiyès ki bay Chile bannann? Ekwatè. Kiyès ki bay Chile mango? Pewou. Nou menm nou fè bannann, pèp nou gen pwoblèm bannann. Nou fè mango, pèp nou gen pwoblèm mango. Chile pa fè diri, nou fè diri, nou gen pwoblèm manje. Di m sa w vle. 21èm syèk sa, manje ki nesesite lòm nan sosyete pou nou pa ka bay pèp nou manje. Di m sa w vle. Pandan ou menm w ap travay, ou wè mond la kijan l ye, ou wè biznis la, se tout tan w kapab yo bezwen w. Ou wè ou menm k ap travay la, kou w pa kapab ankò yo pa bezwen w. Men pandan w ap travay la, kounye a kòb w ap fè a, gad kijan w ap jere l. Men si w wè ou menm ou nan fi a dwat, ou nan fi A, fi B, fi C, se ou menm k ap pran l demen si Dye vle. Paske lè w pral sou kabann lopital la, ou pral tcheke moun pou ede w, yo p ap kapab. Yo p ap kapab. Paske lè sa moun nan pral gen okipasyon. Men kounye a ou menm si w te konn jere kòb pa w la, lè sa ou p ap bezwen al mande moun. Pran egzanp de USA, Canada. Tout moun pa nan menm djòb, men yo wè lè yo fin peye bil, men yo wè kisa yo rete, yo fè yon bagay Ayiti. Men si nan Chile la zanmi m, ou mèt fè 10, 15 an ou p ap janm ka achte yon poul non. M pase 5 an inivèsite, INICA. Ou menm, ou di m se INICA, e ki opsyon ou te pran INICA? Jeni elektwonik. Jeni elektwonik. M t ap travay nan empresa. M t ap travay nan empresa, si m pa t ka prezante m an espanyòl, ke m pa t ap ka travay. Ou konprann? Paske nou konnen Ayisyen an li menm, li menm, e li menm li toujou ap chèche. Li toujou ap chèche, paske depi li rive yon kote, kèlkeswa kote, li te USA, li te Kanada, kèk fransè, anglè, l ap degaje l kanmenm. Paske nou menm depi n leve, pa gen lòt bagay ki nan tèt nou, se pati. Se pati. Chilyen pa pati pou ou konsa. Men kilè sa ap soti nan tèt nou menm lèzayisyen? Pou nou depi n leve, depi timoun nan fèt pa konn lòt bagay ki nan tèt li, vizyon n se kite peyi a. Sètadi ke nou gon peyi ki rich, men akoz, fò m di w sa byen, akoz depi nan rasin nou, nou pòv an ekonomi, nou ret la nan yon tè papa Desalin, tè papa Kristòf, sètadi ke tè, moun sa, zansèt nou pa t gen tè. Se vre fòk yo te batay pou te retire tèt yo nan sa yo te ye a. Men kounye a, tout tan nou pa bay entènasyonal la antre vin envesti, paske nou pòv an ekonomi, kote nou jwenn lajan? Nan ki lekòl nou te pase an Afrik? Nan ki lekòl? Non! Nou pòv an ekonomi. Fò n al dèyè nèg sa yo vin envesti nan peyi a, vin met travay. Vin met travay. Nou byen. Alò nou retounen paske nou t ap pase mizè nan Chili. Nou t ap pase anpil mizè nan Chili. Alò Kidonk, lè w di mizè, kòman, eksplike kòman bagay yo te ye. Mizè a li menm se mank de travay, ou konnen depi Ayisyen soti yo menm, yo se travay y al chèche pou yo ede fanmi yo. Malerezman, nou pa jwenn travay ase, e bagay la pa bon pou nou. Fanmi nou ap rele di yo grangou epi tou nou menm nou pa ka jwenn manje pou yo ba yo. Sa fè nou menm nou kriye e gen de gwoup e sendika ki reponn a bezwen nou anfas prezidan Piñera ki rive tou prè Piñera ki fè demand pou nou, yo antre nan pitye nou kapab rantre isi jodi a. Men nou te toujou di malgre tou n ap rete siviv nan o Chili kanmenm. Eben rete siviv an alafen nou t ap pase pa lamò. Alò, e kidonk ou menm ou fè chwa pou w vini la? Monchè li pa yon chwa sèlman non, volonte osi. Pou mwen retounen nan peyi mwen. E kounya mwen Ayiti se te paradi pou mwen. E kòmsi mwen m soti nan lanfè mwen menm. Alò kidonk se pa yon kote ou panse a retounen yon jou nan yon fwa nan vi w? Bon, si lè Jezi retounen se la l ap fè skal mwen m ap tounen ladan l. E ke mwen menm, piske lè Jezi retounen se tout latè antyè k ap wè li, mwen m ap wè l.